mesye sa ki se nèg tap la, se li menm ki te voye manda pou Chichi. Ebyen, m t al eseye fè kontak avèk misye, efektivman, m jwenn misye vre, e nou pale anpil anpil, e li ban m anpil esplikasyon sou sa ki genyen antre li menm avèk Chichi. Jan m di nou an, se dosye Chichi avèk nèg tap la. Ebyen, dosye a ki sa l ye? Nèg tap la, jan m di nou an, se yon jèn atis ki ap chèche vizibilite. Ebyen, misye te fè yon dil avèk Chichi. Chichi te tonbe dakò pou dil la te fèt. Kote ke dil la, ki sa l ta pral gen ladan l? Se yon dil kote ke misye ta pral envesti nan Chichi, li ta pral depanse pou Chichi, ou konprann? Pou Chichi kòmsi fè tout sa l gen pou l fè, depi se kòb ki gen pou depanse, misye te responsab li menm. Li di, bon, oke, Chichi, m ap jere tout bagay, m ap depanse tout kòb, ebyen, an retou, men kisa w pral ban m. Ou pral fè yon bòz pou mwen. Anpil nan nou pral etone pou nou tande bagay sa. Kòman on nèg kòmsi li aksepte pou l envesti nan Chichi, se on jèn atis, se pa mizik li mande Chichi fè, li just mande Chichi pou Chichi fè on bòz pou li. Chichi pral fè on bòz kote ke Chichi ap di li renmen avè l. Nou konnen kòman e piblik la li menm ta pral pran bagay sa, on nèg la ki ta vini pou Chichi afiche avèk on nèg di sa se nèg li. Nou gentan wè tout sa nèg sa li menm ka benefisye sou rezo sosyo kòm followers. Ebyen se sa misye te mande Chichi nan deal la e Chichi li menm te dakò avè l. Ebyen misye rapidman san pran tan li te kòmanse envesti pou deal sa li menm li te kapab mache. Anpil nan nou pral di kote m jwenn enfòmasyon sa, kote m jwenn bagay sa m ap pale a. Jan m di nou an, m pral mete prèv pou nou la nan ekran pou nou wè tout bagay an jeneral. Ebyen ki sa k pase? Misye gentan peye fè mizik avèk tout videyo sakrifis lan pou Chichi de A a Z, nou gen resi la nou pral moutre w e gon premye resi men ni resi sa nap gade a son afè de 1000 dola ke misye te voye bay Chichi nou wè l men non Chichi se Camis Delia epi men non misye e bon m pa ka li non sa m pa konn kòman non sa pwononse si se Linsos Aubin yon bagay konsa men si n ale sou Instagram misye ki se nèg tap la nap wè bon non l nan Instagram li an tou. Ebyen sa se kòb ke li te voye bay Chichi ok men ni nou wè tout enfòmasyon la tout bagay li te voye kòb sa pou Chichi sa son premye kòb nou pral moutre yon dezyèm resi avan n ale nan voice note ki genyen la kote Chichi li menm la pale lè dil yo vin paka mache sa son dezyèm resi ankò kote ke misye te voye yon afè de 950 dola e nou wè lè misye peye tax te vin yon afè de 966 dola toujou menm non yo li voye pou Chichi sa vle di la nou kòmanse gen prèv nou wè efektivman gen dil ki tap fèt. Ebyen sa ki vin pase? Chichi pran kòb yo, li resevwa kòb yo, li fè afè pa l jan li te di, kòmsi jan yo te di nan dil la, misye t ap envesti pou l fè afè pa l la, li kòmanse fè afè pa l. Ebyen kounye a, moman an vin rive pou Chichi li menm li kòmanse aji nan kontra a pou l respekte kontra a, pou l fè sa ke misye te mande l la. Chichi kòm entelijan, ki pa deside pou li fè bòz la jan misye mande l la, selon sa misye di m, Chichi vin woule kò l on jan li pral jwe pou l wè si l te kapab konvèti bòz la kòmsi yon bagay serye pou l ta vin bon mennaj misye. A vle di la, misye ap envesti, si l vin bon mennaj misye, etan done ke misye ap viv Etazini, mezanmi gen lòt bagay ki rèd wi, m pral montre nou kote Chichi entelijan, misye ap viv Etazini, Chichi ap viv Ayiti, yo pa viv menm kote, ebyen Chichi ta pral bat pou l pran relasyon an o serye on fason pou li menm li pa fè bòz la. Li t ap stil ap jwenn kòb li pou l regle afè l, men bòz la pa t ap fèt an konprenan ke li se mennaj misye. Ebyen, ki sa k pase? Nan lè misye t ap voye kòb bay Chichi, misye di m, nan apèl m te gen avèk misye, Chichi mande l èske li nan dwòg. Paske jan misye kòmsi voye kòb yo rapid la, kòb yo tonbe san kontwòl, Chichi vin pa ka konprann sa k ap pase. Chichi di non e kote ti motherfucker sa jwenn kòb sa yo l ap voye konsa? Men misye rakonte m tou, li konn nan apèl videyo avèk Chichi, Chichi wè l a inifòm li e ap travay, on seri de bagay. Ebyen, Chichi te mande misye èske l nan dwòg. Misye kòm on entelijan, li reponn Chichi, li di wi, li menm gen entèdiksyon de depa, sa vle di li pa ka kite Etazini. Ebyen, se la a Chichi ta pral konprann ke li genyen nan fim nan. Li ta pral eseye wè kòman l te kapab kapte misye pou l fè jwèt mennaj la avèk misye e pou misye al konprann Chichi se madanm ni, l ap envesti nan madanm ni. Ebyen, misye kòm on entelijan, li pa pran nan sa Chichi di l la. Misye li menm se biznis, sou biznis li kanpe. Deja misye di m li gen madanm ni lòt bò a, konprann? E madanm ni konn tout bagay, madanm ni konn tout dil ke l ap fè avèk Chichi. Ebyen la, panik te kòmanse met pye. Misye mande fò Chichi kòmanse aji sou rezo sosyo pou Chichi fè konnen ke li se mennaj li. Se sa bòz la te ye. Ebyen, Chichi pa janm fè sa, Chichi al anonse yon dezyèm mizik avèk tout videyo. M te fè yon videyo sou sa, m te pale de nouvo mizik avèk videyo ke Chichi anonse. Li di ke mizik sa pral kraze tchèmay la, li gen yon atis sou li. Bon, m gentan konn ki atis, yo gentan di m men ki atis ki sou mizik la. M pa konnen si pa rapò e aprè bri sa ki fin fèt la, èske mizik sa ap toujou sòti. Ebyen, se misye ankò ki ta pral jere tout bagay. Misye gentan bay yon premye vèsman pou videyo mizik sa, m kwè se Dominik ki ta pral fè videyo sa pou Chichi, e m kwè se an Repiblik Dominikèn videyo a t ap fèt, misye te gentan bay yon afè de 1000 dola pou videyo sa li menm li te kapab fèt. Ebyen lè misye wè Chichi pa kanpe sou kòmsi rezoud bagay yo, Chichi pa kanpe sou fè deal la avè l, misye vin frape pye atè. Misye te menm di m li gentan achte yon machin pou 4000 dola li voye pou Chichi Ayiti, Chichi te rete sèlman pou l al dedwane machin nan pou l al pran l. Ebyen lè misye wè bagay yo pa ka fèt, misye kounye a vin frape pye, misye di non Chichi p ap ka pran machin nan, misye ale la, l al fè manda l, ok, li fè manda l yon fason pou Chichi pa gen aksè pou Chichi pran machin nan, epi misye vin kontakte Chichi, li di Chichi konsa, 1000 dola li te gentan bay kòm depozit pou videyo ki pral vini an, kòm Chichi pa vle fè deal la, li menm li pap bay 1000 dola sa ankò, li pral antann avèk Dominique pou Dominique li menm fè yon videyo pou li pito avèk kòb la. Ebyen la Chichi ta pral reponn misye, bon m pap pale a bouch mwen, banm kite nou tande ki repons ke Chichi te bay misye sou dosye sa. Lèl, sa w panse ou li kreyòl pi byen pase m? Oubyen se ou k pa eksplisit nan sa w ekri a? Paske m pa ka konprann ke ou te voye yon kòb bay Dominique pou mwen pou yon videyo, ok? Kisa w te di m lè ou te voye kòb la bay Dominique? Se yon sòt de sponsor ke ou te ban mwen. Ok, la a nou tande Chichi di, e lè misye te voye kòb la bay Dominique kòm depozit pou videyo a, misye te di se sponsor li te bay. Ann kontinye tande pou nou wè èske se verite. Ok pou videyo a. Sorry si m yon ti jan bay paske m ap kondwi. Se pou yon sponsor ke ou te ban mwen. Kounye a la w ap di m Dominica konn sa pou l fè men non! Si ou ta deside ou di ke ou p ap sponsorize pou videyo a ankò, ou pa gen kòb w ap bay, ou pa gen anyen pou wè avèk Chichi. Se mwen menm ki gen pou m remèt ou kòb la. Ou pa ka fè m sa, ou pa ka di m sa. Se mwen ki gen pou m remèt ou lajan. Se mwen menm ki gen pou m remèt ou lajan. Pa enkyete w pou sa cheri. Pa enkyete w pou sa. Sa w ap fè a, jwèt ou anvi jwe a, m gentan sou men m, m gentan konprann li. Se mwen menm k ap remèt ou lajan an. Si w vle fè l konsa, m pa gen pwoblèm tou. M pa gen pwoblèm. Men, si gen yon kòb pou m remèt ou, se mwen k pou remèt li. Ou pa gen pou di Dominique anyen. Sa se kòb, se yon depozit videyo pa m ke m te fè bay Dominique, ke se ou menm ki te fè l pou mwen. Kisa k pase? La, misye vin pa ka konprann sa k ap fèt. Si ke Chichi pa dakò pou l al pran kòb la nan men Dominique, ebyen kounye a, se yon kòb ki sanse pèdi. Chichi li menm, m ka konprann li nan sans tou l pa vle pou Dominique bay kòb la, paske la li gentan anonse sou rezo sosyo li gen nouvo mizik avèk videyo ki pral sòti. Si l pa gen anyen nan men l, se misye ki t ap jere tout bagay. Si misye al pran kòb la, al pran kòb sa a la kounye a, mizik la vin p ap ka sòti ankò, la tout fanatik pral pran l pou manti, l ap eseye jere yon jan pou l wè si videyo l avèk mizik li te kapab sòti. Ann tande yon lòt voice ankò ke Chichi voye bay mesye sa ki rele Nèg Tap la. Ban m di w yon bagay, jiskaprezan m pa konprann anyen. M voye yon voice ba ou, ou pa tande l. M jis vle klè. M rele w ou pa reponn. M pa konprann kisa w ap fè a, m pa konprann sa w ap di, m pa konprann anyen. So, swa mwen rele w oubyen ou rele m pou m klè, pou m konnen sa. Nenpòt sa k ap fèt la, m pa kè, m prè. Pa gen pwoblèm. Ou panse ke m pa t atann mwen avèk tout sa? So, ou panse ke m pa t atann mwen a tout sa? Ou pa serye. Ebyen, lè w di m entèlijan, lè w te konn di m entèlijan, se te pou granmesi? Ou pa t panse l vre? Ebyen la, nou wè Chichi kòm yon moun kòmsi k ap chèche yon antann avèk misye oubyen k ap chèche yon fason pou l ta konvenk misye, paske l di l ap plede rele misye, ekri misye, misye pa reponn. Misye li menm kanpe dan bang, misye se dosye deal li konnen, li peye w, li envesti nan ou pou fè yon buzz pou li, pou li menm li kapab jwenn popilarite. Se degaje w, fè buzz la ba li, kesyon renmen, bon menaj la, li pa nan bagay sa, deja nèg la di w li gen madanm li Etazini. Ebyen, dosye a la te vin parèt konplike pou Chichi. Gen plizyè manda ki deja fèt, Chichi pa met pye. Ebyen, manda nou wè m te poste nan lòt videyo a, se te twazyèm manda ki fèt e pou Chichi li menm, jiskaprezan Chichi poko janm mete pye. Ebyen, misye li menm la, li di l ap ret tann pou li wè kisa ke Chichi li menm pral regle avè l pou dosye lajan nan. M kwè e gon lòt voice ankò, ban m fè nou tande voice sa. Bon, gen bagay m pa ka fin ba nou tande. Ban m fè nou tande twazyèm mesaj sa. M kwè sa se mesaj misye te voye bay Chichi lè ke Chichi te ekri l la. Why ou pa tap fè deal la epi tou ou te aksepte ou menm pou ou menm abize mwen. Ok ok, wè la misye mande l poukisa li pa tap fè deal la li aksepte pou l abize l. Sa vle di misye nan kòmansman pat gen pyès kòmsi antant pou relasyon, pou relasyon seryez. Se te yon bagay deal ki tap fèt. Ann kontinye tande. Ou pa Ou pa, kòman yo di sa, ou pa seryez menm. Ou pa seryez menm menm menm. Ou konnen ou pa t ap fè l, ou pa t sipoze abize yon moun. Ou fè moun nan ede w soti nan tout pwoblèm ou ye, nan solitid ou te ye. Konprann ou pran kòb mwen epi tou peye yon videyo, peye yon dezyèm videyo. Akamiz, ou mechant anpil. Ou te. Li, e misye pa rele, misye pa rele l Chichi non, misye rele l Kamiz. Ann tande. Ka fon lòt moun sa, e pa nèg tap la pou ta fè sa menn. Zanmi, ou fè m sezi la. Epi tou pou rive ou vle blaze mwen menm, ou vle trete m de kokorat. A monchè, m pral oblije, m pral oblije fè kèk moun konn bagay la. E kounya m wè e bon lougawou ye a vre. E kounya m wè w tap manje piti. Oh, misye, misye, misye pale a Chichi. Ya vre kounya m wè sa wi dò. A machè. Fè m wont. Kounya la ou panse bagay la e te jwèt. Kounya lè w wè l tout bon e kounya w sou remèt kò.